Bonjou tout moun, kòman nou ye? Mwen swete ke nou te pase yon bèl semèn. So jodi a mwen vini avèk yon nouvèl vlog. Ok, so mwen pral, vlog sa pral vrèman enteresan paske mwen gen plizyè kote kote m prale. Ok, so mwen ap mennen nou ansanm avèk mwen nan vlog sa. Mwen swete ke nou enjoy ti videyo sa. Ok, so pa bliye abòne avèk chanèl la. E yes, se pa pataje videyo sa avèk yon moun ke ou panse ki kapab enterese nan chanèl sa. Ok, so sa se fason ke ou kapab sipòte nou. Abi abòne paske li pa koute ou anyen pou vrèman abòne. Fè si ke nou abòne, guys. But anyway, so m ap kondi pou m ale Orlando. Mwen prale nan Pepe, apre sa m prale nan Didi's. E m gen pou m stop nan al nan Sam's Club, but m pa konnen si m ap gen tan pou fè tout bagay sa yo. But anyway, we shall see. Ok guys, so kounya mwen fini, mwen fin shopping pou Pepe a. So kounya mwen pral chèche yon bagay pou m manje paske m vrèman grangou. But m gon pòm nan machin nan. M pral, kote m mete pòm sa menm? Oh, ok. Alright, so m pral chita, m pral manje, kòmanse manje pòm nan. Ok, m finalman m jwenn pòm nan. M ap manje paske m tèlman grangou. Woy, depi maten sèl yon chokola m bwè. Ok, sèl yon chokola m bwè avèk yon te jenjanm m te fè. So kounya m prale nan Didi's. Ok guys, so mwen preske rive, mwen pral nan Chick-fil-A. M pa ka manje lòt fast food yo, like, m pa ka manje Wendy's, m pa ka manje McDonald's. Se like vrèman, se sèl Chick-fil-A m manje. Like, lontan m te konn manje Subway, but m pa ka manje l ankò. Like, se sèl Chick-fil-A vrèman, si m nan lari, you know, m ap manje. M pa ka manje lòt yo, like, tan, gon lè m manje, gon lè m te achte, sa k fè m pa vin manje Wendy's, gon lè m achte yon Wendy's, mezanmi, m si tèlman, oh my God, si tèlman disgust avèk Wendy's la, hey, lè m te Nassau, Wendy's Nassau se mwa, men Wendy's Ozetazini, wouy, Jezi, se yon lòt bagay. Wow, Wendy's Nassau se chef kiss, men Ozetazini, Wendy's sa yo pa bon. M pa konnen, I don't know. M pa konnen si yo pa itilize menm recipe. Ok, men, boy, gwo koze. Hey guys, so jodi a se yon lòt jou, ok, so jodi a se dimanch, men mwen pat genyen chans pou m t ale nan Sam's Club, not only mwen pat genyen chans pou m ale nan Sam's Club, mwen vin pèdi kle machin mwen andedan DD's. Ok, so m chèche tout andedan store a, m pa jwenn kle a, pa gen okenn moun ki vin pote kle a devan cashier yo. So mwen pèdi kle machin mwen, but mwen vrèman rekonesan paske m te genyen yon lòt kle. Ok, so m te oblije rele yon moun pou vin ede m, you know, pou pote kle a pou mwen. M fè prèske 2 zèdtan andedan shop la, m ap mache, m ap eseye, you know, gade tout kote m te pase, nan tout kwen nan kote m te pase pou m gade si m te kapab jwenn kle a. Mwen pa t jwenn kle a, so sa te vin fè mwen pa t gentan fè anyen. M te sitèlman deranje, paske kounye a m gen pou m ale nan Honda, pou m al fè yo cancel kle a. Not only m pèdi kle, m pèdi kle storage mwen, m pèdi kle kay, so m pèdi basically tout kle. Ok, but kounye a m gen pou m ale nan Honda, pou m al fè yo cancel kle a, paske m pa vle pou yon moun jwenn li, yo pa t pote l. Lè fini kounye a pou yo genyen, you know, kle machin mwen. So kounye a m pral cancel kle a. Epi, hopefully yo kapab ban m yon new kle. But yeah, sa se sa ki te pase andedan shop la, m pèdi kle m. M mache, m mache, m mande moun, m mande moun sekirite ki te andedan la. You know, pa gen okenn moun ki pote l. But kle a pa tonbe, so si l te tonbe, m t ap santi l tonbe, paske se pa yon sèl grenn kle m genyen, m gen plizyè kle. Ok, so mwen panse maybe yon moun pran kle a, but maybe m te ka depoze l yon kote yon moun pran l, epi yo pa vin pote l devan register a, but an reyalite m pa 100% sure, se jis tankou, you know, sa m panse ki pase. Paske si kle a te sot tonbe, m t ap tande l fè tren. Ok, so plizyè fwa m konn gen kle a nan men m, li tonbe, m konn toujou tande, you know, kle yo sonnen, paske depi w gen plis ke yon sèl grenn kle, ok, l ap toujou fè son depi kle a tonbe. But anyway, se sa ki vin rive, so sa te vrèman deranje m, mwen pa t ale, mwen pa t ale okenn kote ankò. Mwen vin rive lakay la ta, epi, actually, yeah, mwen vin rive lakay la ta, mwen pa t ale nan Sam's Club, m jis ale nan Aldi's, m te pran, you know, kèlke ti bagay ke nou te bezwen pou lakay la, but that was it. Yeah, but anyway, guys, mwen swete ke ou te enjoy ti vlog sa, fè si ke ou abòne, si w poko fè sa, e enmen videyo a, e m ap wè ou nan yon pwochèn vlog ankò. Mèsi pou sipò nou. Bye!